mesye, sa qui l'aurait cru? Ebyen, minis enjistis lan, li pran pozisyon l. Minis enjistis lan ki menase komisè Muscadin an bon kreyòl pou pa di an bon fransè, medam mesye, nou pral ba w plis de. Enfòmasyon fèt tonbe la, se kisa enfòmasyon ye? Se ministè jistis ki gen alatèt li Emmelie Prophète. Ebyen Emmelie Prophète ki frape la trè fò kote l menase Ebyen non lè de blaman ebyen komisè Muscadin pou ta revoke l. E tande byen, m kapab pale entènot moun afè bon vi. Nan yon lèt nan dat 15 desanm li adrese avèk komisè gouvènman AI a prè de tribinal premyè enstans Miragwàn an, Jean Ernest Muscadin, minis jistis la nan e sekirite piblik la, li blame sevèman komisè Ernest Muscadin. Li estime li te itil, enpòtan, atire atansyon l ebyen sou karaktè ilegal. Pa egzanp, aksyon ke l ap poze yo se dè aksyon ilegal ki poze kòm komisè gouvènman Miragwàn. Selon minis Emmelie Prophète, anpil moun pa janm konprann sa l ap regle, ki te di dè teritwa pèdi. Ebyen, li te di, li te menm pwente di dwa sou dyaspora a tou, ebyen Muscadin fè anpil dega nan pòs li selon Emmelie Prophète. Dènyè a, li fikse pwòp règ li, enben li di, Muscadin fikse pwòp règ li, li fikse pwòp prensip li, pi lwen. Minis lan raple komisè a ke li dwe pèmèt endividi yo, enben nan non l, avèk benediksyon l, ki fè l bloke Maryani, selon ko minis lan k ap pale. Minis lan di, enben Maryani ki bloke la jodi a, se pa rapò avèk yon rimè ke komisè a gaye ki koz Maryani bloke. E se sa ki absoliman inakseptab pou yon òm de lwa ankò yon komisè gouvènman. Yon lòt bò, minis lan kontinye raple komisè a sou sèten plent, mesaj ke li resevwa e bò kote pa l nan kad movèz jesyon ke komisè a ap fè. Ministè jistis di li trè atantif avèk plent mesaj ke l resevwa e an se ki a trè kont Jean Ernest Muscadin. L ap tann pou l verifye yo e l ap raple ke nenpòt fwa enben komisè Muscadin poze yon aksyon enben y ap revoke l selon sa minis Emmelie Prophète li konfime la, sa vle di pwente di dwa dezòd k ap fèt Maryani an se akoz de yon rimè. Enben la olye pou minis lan ta deplwaye fòs pou al mete lapè Maryani, li fè w konprann se apati de rimè ki te genyen ki fè anpil zòn bloke e l menm menase enben Jean Ernest Muscadin. Men youn nan bagay m ap di avan nou rejwenn Leonel, m pa ka konprann yon minis e minis de la jistis, enben komisè gouvènman an ok sou lòd ou l ye, ou di l ap fè dezòd, ou di l poze anpil dega nan jiridiksyon l lan, e ou di yo pote anpil plent, men m ta panse antanke minis, e pa lèt pou ta mete, enben aji minis. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo minis e minis e enjistis, ou pa bezwen fè tout bagay sa. Annik vini pran desizyon w ap pran fini. Sa vle di, jodi a m pa wè pou ki rezon Emmelie Prophète ap pase e ap bwè labou a sou kote. Si w santi grenn ou plen, ou santi jodi a n ap konprann. N ap konprann jodi a pa rapò avèk kesyon ensekirite a. Nou sonje lè te gen bwa kale anndan peyi a an mwa davril, mwa me, nou te wè kòman minis la te kanpe. Minis sa, ansanm avèk Ariel Henry, yo te kanpe, yo te di, yo p ap asepte pou moun pran bandi yo, pou y ap tiye yo, boule yo. Li inakseptab, li hors la loi. E nou te wè kòman minis la t ap defann, enben, bandi yo ansanm avèk Ariel Henry, la ankò. Yon lòt fwa ankò, nou wè minis sa, Emmelie Prophète, ki pa janm di anyen sou kesyon bandi yo k ap vale teren, bandi yo k ap pran teritwa, li pa janm di anyen moun k ap viktim nan Leyogàn nan, kote bandi yo ale sou bato la al kreye pwoblèm, li pa janm di anyen pou moun k ap mouri nan depatman Sid la e anba men nou kapab di komisè Richemond, li pa janm di anyen. Men lòske ou wè jodi a la, enben ou tande minis lan di w gen anpil dega komisè Muscadin fè, komisè Muscadin ap vyole lalwa, komisè Muscadin li menm pwente di dwa, enben li pral verifye mesaj yo voye ba li yo, gen anpil mesaj kont Muscadin, enben yo pral verifye yo, e si posib nan jou k ap vini la pou yo revoke Muscadin e nan lèt de blam li bay avèk Jean Ernest Muscadin Leonel. Ankò yon fwa nou salye w Salomon, nou salye Jimmy, nou salye chak grenn moun ki branche k ap swiv nou nan lè sa e k ap gen pou swiv bilten enfòmasyon sila. Ankò yon fwa se yon plezi. Ebyen twòp san twòp literati n ap antre nan jisteman enfòmasyon an Salomon nou wè Ebyen minis jistis la ki jisteman date nan lèt la, ebyen aucune incartade ne sera tolérée, li pap tolere kèlkeswa ebyen sa Muscadin ta fè la ki pa ta kale avèk dosye lalwa, ebyen l ap tranche definitivman. Donk nou kapab wè minis Emmelie Prophète ki moutre l trè fache pa rapò avèk bandi yo, enterè bandi yo ki ta menase pa rapò avèk prezans Muscadin e nou wè Emmelie Prophète ki moutre li trè an kolè sitou eben pou bandi yo ki sanse pa alèz nan depatman Nip la, ki sanse pa alèz sitou nan jiridiksyon komisè Muscadin an, donk Emmelie Prophète ki moutre l ankò yn fwa l ap asire defans bandi yo. Si tout fwa moun ap mouri Kafou Fèy, moun ap mouri tout kote anndan peyi a, eben pa gen minis jistis, si tout fwa y ap kidnape moun pa gen minis jistis, men quand il s'agit yon bandi.